li te majistra vil ou, li pa moun Jakmèl. Dezyèmman, li se yon Ayisyen. La konstitisyon di klè, si moun nan pase 5 an nan vil la, li gen dwa chèf nan vil la, e li pase plis ke 5 an. Men nou pa ka asime chay sa a pou li. Se yon gwo chay. Jodi a, lè yo pran foto e tout moun ki touye prezidan yo, ou la nan reyinyon an, menm si w di m ou t al nan yon reyinyon kouran, ekoute, m pa ka ni kwè, ni pa kwè. Jodi a, enpòtan pou nou menm nan RPPD, enpòtan pou mwen menm ki fèt Jakmèl, e premyèman, se denonse l, e dezyèmman, pou mande la demisyon. Si se li k nan foto a, li konfime ke se li k nan foto a, antank ansyen mè, m mande demisyon reprezantan egzekitif la, dayè ki n'est plus là, par défaut, e li pa anyen ankò. M byen di wi, si se li k nan foto a, kèlkeswa sa l di m li t al fè a, mwen Josely pa kwè l. Paske 1, gen John Joël Joseph, yo ta di, j'ai bien dit yo ta di paske lankèt poko fini, ke se li k lwe machin pou moun ki tiye prezidan an. Dezyèmman, moun ki ta pral pran pouvwa a ki se pastè de la trempe de Maki, chita bò kote l. Akote. Twazyèmman, moun Jakmèl, Solage, ke yo di ki trangle prezidan, yo di jiskaprezan. L'enquête se poursuit toujours, on ne sait pas ce qui va arriver, n ap tann, n ap tann ankèt la fini. Men an atandan, nou nan yo di ke se Solage ki sesi, se li sesi, li sela. Mwen byen di, yo di. Si tout yo di sa yo, majistra Maki, se li vrèman ki te nan rankont sa a, fò l demisyone de tèt vil Jakmèl. Fò l demisyone e rapidman pou pa genyen yon lòt bagay, nèg al fè l sòti, nèg al, nou pa bezwen sa. Si se li, ke l mete tèt li a la dispozisyon de la jistis pou yo tande l. Paske yon fè sèten oubyen sètèn, se ke Maki, kou l sot nan reyinyon sa a, à notre grand étonnement, kou l rive Jakmèl, li fè yon deklarasyon ke mwen pa t konprann, pou l di fòk Jovenel ale. Tout sa yo detwi Maki. Tandiske mwen menm ki fè 2 zan pa byen ak Jovenel, m pa janm mande yon fwa pou l ni demisyone, ni voye l ale. Paske m pa kwè nan enstabilite. Il y a des criminels à côté lajan enterimè. Gen des criminels notoires e gen des moun ki asasine notre président. Ke w vle, ke w pa vle, ke Irane pa t vle, ke nenpòt nèg la pa t renmen prezidan, ke w vle, ke w pa vle, entènasyonalman se prezidan nou. Nasyonalman ou kapab di manda l te fini. Men lemond pa dakò ke manda l te fini. Lemond, tout prezidan dans le monde, tout premye minis dans le monde voye senpati yo pou le président de la République. Ils n'ont pas dit l'ex-président, ils n'ont pas dit l'ancien président, ils n'ont pas dit ke li kapab vin di ansyen prezidan akoz ke li mouri. Men yo pa janm di ke se te un président de facto. Non. Se nou menm Ayisyen ki di l de facto. Donk mentnan, yon moun sòti yon lòt kote vin pran majistra Maki nan avyon prive. De kisa n ap pale mesye? Li pran nan avyon prive, li pran Maki ayewopò a, ale e tounen nan avyon prive. Kounye a w di m se 50 milyon dola ki t ap pale. Où sont les preuves? Donnez-moi les preuves. Donnez-moi les preuves. Ban m prèv yo. 1, menm lè ou ta di m se ta sa, m ta pran pòz kwè w, men ou te nan move pozisyon an. Donk fò w peye pou kote w te ye a nan move pozisyon an. Vous êtes un suspect. Ah, rapid. Bon, m pa t menm konnen ke l te fè konferans de près pou l di e se li. Bon, à partir de ce moment, l'ancien sénateur, l'ancien maire, ki se yon bagay nòb, la mairie, le maire, le Sénat aussi, écoutez, je demande la démission de ce mec. Li pa gen dwa siyen anyen ankò pou, alò, m pa ka fè anyen pou sa non, men m di w men menm li pa gen dwa siyen anyen ankò pou Jakmèl jiskaske yo pwouve ke Maki pa fè pati de moun ki t ap tiye prezidan. Bonjou bonswa tout moun, kèlkeswa kote ou ye nan mond lan, kèlkeswa nan ti katye ou ye, oubyen kèlkeswa nan kontinan ke ou ye, nou kontan jodi an pou nou antre lakay ou, pou nou pote pou ou yon nouvèl videyo, yon videyo ki pral pèmèt ou byen enbi de sitiyasyon sa a. Donk, depi aprè asasina prezidan Jovenel la, donk bagay yo pa janm sispann, chak jou gon ti bagay ki ogmante swit avèk ankèt ki deja te kòmanse. Alò, pou w kapab eklere sa ki rive a oubyen konnen sa ki rive a, de quoi il en est, ki sa k pase, ebyen chak jou toujou genyen d'autres enfòmasyon oubyen toujou genyen quelque chose de plus k ap ajoute. Nou toujou di w sa, ou konekte Manman Penmba a, chèf tout chèf la, chay pa kòt lan, tripotay lakay, nou toujou la pou nou byen enfòme w. Deja aprè asasina prezidan repiblik la Jovenel Moïse ke nou te gen chans nan yon ti bout videyo nou te prezante w kiyès Jovenel te ye, misye te fèt an 68 e finalman misye mouri an 2021, donk nou te ba w kèlke bòn enfòmasyon de prezidan Jovenel Moïse. Ebyen kounye a sa te rete avèk lajistis pou te kontinye fè travay li, mete men nan pat la pou konnen de kwa s'agit-il. Donk nou konnen ke daprè sa PNH te mete deyò swit avèk kèk demach yo te deja fè, operasyon yo te deja mennen, yo te rive mete men sou kèlke sitwayen alò ki ta sanble deja donk se moun ki te patisipe nan asasina sa yo. Ebyen kounye an genyen plizyè avi de rechèch oubyen n te ka di entèdiksyon de depa pou kèlke pèsonalite ki te nan ran prezidan Jovenel, asavwa kèlke moun ki te nan sekirite li, kèlke moun ki te gen otre choz yo t ap jere sou fòm de sekirite pou li, ebyen genyen entèdiksyon de depa pou chak moun sa yo. Men jodi an nou pote pou ou yon videyo kote nou pral pale w de 3 sitwayen lapolis bezwen fouke la, kou chen fou y ap chache ti mesye sa yo nenpòt kote yo ye. Il s'agit d'un ex-sénateur John Jorel Joseph, posibleman nou pral fon ti pale de mesye sa e answit de avoka Joseph Felix Badio, mesye sa yo, yo met tèt yo ansanm pou yo mete la repiblik nan konfizyon swit avèk sa lapolis nasyonal Dayiti fè konnen avèk òm dafè Rudolph Dia yo, mesye sa yo, yo genyen avi de rechèch dèyè yo. Donk John Joel Joseph, mesye sa li se ansyen senatè Lwès, misye te poze kandida sou banyè pati politik Inite. Donk pou moun ki pat konnen, Inite se yon pati politik ke ansyen prezidan René Gracia Préval te mete kanpe. M sonje ke anblèm mesye sa yo te 5 fèy la. Donk yo te pratikman, John Joel Joseph te fè pati de manm Inite yo, e answit li te poze kandida e li te rive, oubyen li te rive, se li menm ki te youn nan pami senatè Lwès yo, sa ki te rive nan lanne 2019. Men fò ke nou raple w, se pa pou la premyè fwa ke non mesye sa a site nan kèlke twik konsa. Donk genyen Inite menm ki te mete yon nòt deyò nan lanne 2013, kote ke li te pale de John Joel Joseph ki te nan yon reyinyon, donk yo te pale de mesye sa a ki pratikman te patisipe nan yon pakèt zak malonèt. Donk, ya, jeneralman nou t ap pale w de Inite, donk Inite an kreyòl se òganizasyon oubyen se pati politik René Gracia Préval te mete kanpe, donk lan ane 2000, alò avan eleksyon, dènyè eleksyon ke li ta pral fè an pou li te kapab pote kandida l yo sou yon lòt fòm, ebyen John Joel Joseph se te youn nan patisipan yo. Donk misye te nan eleksyon ki te reyalize an 2009, misye te an 2009, alò li te monte kòm senatè Lwès. Non misye gen abitid site deja nan kèlke bagay, donk tou kòm Inite te sòti sou sit li, John Joel Joseph, mesye sa, li te toujou gen de gwoup moun ke li t ap alimante, e donk nan menm atik sa ke nou t ap li an, donk yo te pale de mesye sa ki t ap alimante depi dan le tan de bandi ame. Sa se sou sit Inite a, donk li te sòti an out 2013. Donk pou bò lakay pa nou, misye li antre nan sistèm nan, nan yon atik, oubyen nou kapab di kèlke enfòmasyon nou tire par la PNH, ki mesye sa li fè pati de 3 pèsonalite ki genyen avi de rechèch dèyè yo swit avèk asasina prezidan repiblik la Jovenel Moïse, se sa direksyon jeneral lapolis lan li te anonse, donk sou sit yo dirèkteman, e se jan nou te di w lan, se John Joel Joseph, misye se ansyen senatè Lwès, li akonpanye de yon avoka Joseph Felix Badio ki te travay men li menm pou IGPNH ULCC. Donk m raple m ke misye te chèf kabinè USGPNH, donk mesye Joseph Félix Badio, li travay nan ULCC, donk nou ta ka di tèt nou se de moun ki ta sipoze gen plis moralite nan peyi an pa rapò avèk tit yo genyen, se pa rapò avèk kote y ap travay. Yon moun ki nan ULCC, yon moun ki nan UGPNH, nou pa mande w pou tankou zanj, pou tankou papa Bondye, men nou ta ka di tèt nou, mesye sa yo gen de konri, ou ta ka di tèt ou yo p ap antre ladann. Donk, youn nan bagay ke nou kapab di, se ke sa pa t anpeche mesye sa antre ladann, e avèk genyen yon antreprenè, mesye sa, li menm li fè pati de ekip la tou, ki se Rudolph Dia, alyas Dodòf. Misye se yon bon zanmi pou ansyen prezidan nan peyi sa a. Donk, n ap raple w ke daprè sit e atik Le Nouvelliste ekri an, donk nou swiv e sou France 24 e Rezo Nòdwès, donk nou eseye wè de twa kote avan, mesye sa a, li te genyen non li ki t ap site nan kesyon, kèlke ti kesyon bagay ki louch nan peyi sa a. Donk, non John Joel Joseph, mesye sa yo site kòm moun, kòm kwa, ki te lwe machin avèk Christian Emmanuel Sanon. Mesye sa a, li pratikman se li menm ki antre nan peyi an kòm yon rezidan de Florid, Etazini. Li te antre nan peyi an. Donk yo pale de misye sa ki akize kòm yon otè entèlektyèl de krim sa a, ki pèmèt ke nou, pèp ayisyen rive pèdi prezidan an ki se Jovenel Moïse. Donk se yon dosye nou la n ap swiv, PNH lan, e li detèmine swit avèk 3 mesye sa yo, y ap rechèche yo, e menm jan, e tout kò yo, inite yo, daprè sa direktè a di, tankou chen fou nan tout peyi a. Sèl sa nou kapab di, se ke pratikman nan peyi Dayiti, toutotan w ap aji, ou ka tande pa gen lwa, men depi yon ti erè pase bò kote w, ou gon ti ènmi, donk bagay yo, yo tounen mal pou ou, se lè w pral wè ki kantite lwa ki te genyen, ki kantite lwa ki la pou ou aplike sou ou menm. Antouka, nou menm n ap chache tankou chen fou tou, menm jan lapolis ap chache ti mesye yo, nan yon ti tan ankò n ap pot plis detay pou ou.